telespektatè Wilner Arnaud Magazine yo, jodi a m ap salye nou. Bon, m te ekri de twa bèl, de twa ti atik sou Facebook mwen an, e ke petèt nou kapab share li, paske jan m ap fè, m ap montre anpil Facebook avèk Twitter jodi a. E sa m te vle pale de li, m te vle pale de sitiyasyon an Ayiti, sitiyasyon jan ke moun yo, tout destriksyon k ap fèt, yo bezwen pou prezidan an ale. E, bon, yon bagay kòmsi ki fèt tout tan, tout prezidan k pase an Ayiti, yo toujou bezwen ale. So, se pa premye fwa nou tande ke yo bezwen yon prezidan ale. E, men menm kote a tou, pandan yo bezwen ke prezidan ale a, y ap boule, y ap kraze, yo kraze depo, yon bagay, non sèlman yo vle, bon, non sèlman ke yo vle prezidan ale, men rezon k fè yo vle l ale a, se paske sibvansyon gazolin ki gen nan peyi a, m kwè ke prezidan an soti pou l retire a, ke moun yo yo menm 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 twouve ke sa pa dwe fèt, paske yo pa gon salè ki wo ase, so leta sipoze sibvansyone pri gazolin. E egal, men rezon sa a. Men pou yo fè prezidan an ale a, yo pa al dèyè prezidan an non. Y ap boule, depi se kote ki gen komès, ki gen antrepriz, yo nan tout kote, y ap boule, y ap kraze, y ap fè dega. Sa e play Philippe Armand. Sa se Philippe Armand, nèg yo piye, mete dife. Nèg yo piye, mete dife nan kay la. Sa e Philippe Armand. Ebyen, y ap fè li anlè a, kite yo vini. Sa e Philippe Armand. Tèt chaje. Egal. Sa se jet ski yo k boule la bò kote madam Chauvette la. Tout bagay nèt boule, moto, tout bagay nèt boule. E pou nou kapab wè la menm nan sa yo. Sitiyasyon peyi sa. Ok. René Marc? Sa e mesye kay Kanèz René Marc. Kraze, piye, yo kraze vit. Twalèt kraze. Douch, tout bagay kraze nèt. Sa se yon room, yon chanm. Nèg yo kouri dèyè fanm. A fèt. Poze. Yè swa m rele w, m rele w, m rele w, m rele w. Monchè, m pa t ap ka pran apèl tèlman m te kwense. Sa se. Sa se anlè a. Non, mwen m pare pou. La m kay mesye Ronald, mesye Ronald Reyes. Wi, la m kay mesye Ronald. M kay mesye Ronald. Wi, sa e Ronald direktè, wi. Yo kraze tout vit, tout bagay nèt. Chouko. Wi, sa e kay Ronald. Ala de katastwòf. Sa e katastwòf. Bon, anfen, direktè, bon. Egal, m pa konn kòman m kapab esplike bagay sa, paske Pèp la, Radyo Lavwadipèp an dirèk, se jou Jennifer Diblada. Nou te fè yon emisyon, nou te mande ke pou pèp la retounen avèk bagay yo kot mè a. E se li k ap fèt la. N ap mande aparèy elektwonik yo, mesye, mete yo yon kote apa. Aparèy elektwonik yo, mete yo yon kote apa. N ap mande avèk aparèy elektwonik yo, mete yo yon kote apa. E ban yo, mesye, mete ban yo kote apa, mesye. Mete ban yo kote apa. Sa se radyo Lavwadipèp. Depi Gonayiv, nou an dirèk. Nou te fè yon emisyon, nou te di ke pou pèp la pote bagay yo vini. Pèp la tande radyo a, pèp la pote yo vini. Pèp la tande radyo a, pèp la tande radyo Lavwadipèp. Sa n ap gade la se yon machin. Pèp la te pran, pèp la pote yo vini la e twal. N ap gade la, n ap wè twal. Pèp la pote yo vini. Alò, alò lemond ke nou wè sa k ap fèt la, se moun Bravil ki te pran ban, ki te pran twal. Alò menm moun sa yo menm y ap pede. Paske sa yon dam k ap antre avèk kreyon. Sa son dam k ap antre ak kreyon. Gon pwoblèm sinyal la ki pèmèt ke anpil moun pa ka wè sa k ap fèt la. E ban pèp la te pran. Nou pa ka gon faktori, n ap batay ke pou peyi Dayiti chanje. Epi jodi a ke nou gon faktori nan Pravil ke pou nou ta kraze l. Pèp la, gwo ayibobo pou nou, mèsi anpil pou travay sa, pou travay sa ke n ap fè la jodi a. Se nan espas kot mè yo nou ye la. N ap gade ke yo te pran pano solèy, yo te pran tout sa ke yo te jwenn sou wout yo. E jodi a la, pèp la deside pote bagay sa yo retounen. Je pèp la kòmanse klè popilasyon. Mesye travay, travay mesye. Radyo Lavwadipèp di nou travay. Travay. Mesye travay. Radio la voix du peuple di nou travay, travay. An Haïti, Haïti, les pillages se poursuivent dans les rues de Gonaïves qui sombrent dans le chaos. Dans le chaos. Haïti, un dépôt. Ann gide nou li. Un entrepôt du Programme Alimentaire Mondial piye. Epi tout moun ap kouri ak gwo bwat yo kenbe nan men yo. Men bagay. Sa menm ap boule kawotchou. Wè bagay kawotchou sa? Misye ap fè la? Si yo pase yon lwa ke polis gen dwa tire moun k ap fè bagay sa, l ap sispann wi. Sa pa vle di ke, paske kou yo, y ap sispann fè l. Se polis la gen dwa pa menm jwenn yon nèg pou l tire non. Yo kapab tire 2, 3 okòmansman, men apre sa p ap gen ankò non. Ok, Ayiti, transpò an komen. Les nouveaux tarifs des circuits. Ok. Ou wè foto sa, nèg yo pa menm mete yon foto. Se yon foto sa, se yon foto depi sou Jean Claude wi yo met la. Pa gen kamyonèt konsa an Ayiti vre. Sa se yon manti wi. Moun sa pi rèd. Rezo Nòdwès. Ou vle di m ou pa t kab al sou entènèt la pou jwenn yon foto kamyonèt e ane sa a? Se yon foto, se lè Jean Claude te, moun pa t, kamyonèt sa yo pa egziste ann Ayiti ankò. Pou wè nouvèl sa yo, frè m. Ok, sa menm trè vyolans ann Ayiti. E vas piyaj. Libération France. On jounal fransè wi k ap bay bagay sa. So, pwoblèm sa nou gen ann Ayiti a, e lemonn antye k ap gade l wi. Si w nèg konprann se touris oubyen se envestisè etranje w ap tann. Men yon lòt drapo, sa yon lòt atik fransè ankò. Yon lòt jounal fransè k bay li. Ayiti, Antrepo, pwogram alimantè, menm bagay la. Ok. Epi kounye a frè m nan, yo gon siklòn k ap vin nan dèyè yo. Si kòmsi sa pa t ase. Men m pa sezi, m kwè siklòn sa l ap rive yon kote, l ap fon, l ap vire, l pa pral Ayiti. Paske gen twòp pwoblèm ann Ayiti, ret gade pou wè. Ou pral wè siklòn sa a chanje lide, l ap vire kite Ayiti, l al yon lòt kote. M gen dwa parye avè w. Ok. Egal, sa se Facebook. 6 years ago. Omwen, epòk sa yo bay yo te plis ou mwen. Sa se yon atik m te ekri sou afè de olye ke pou yo bay sibvansyon, poukisa ke Leta ayisyen, li menm, si nou al nan paj mwen an, nou kapab li li, kwake m jwenn yon pakèt nèg ki ban m yon pakèt kritik. Gon nèg li pa menm konprann sa atik lan di non. Misye di m, nou toujou ap konpare Ayiti avèk lòt peyi. Li pa li sa k ekri a non. Epi si w wè kreyòl la l ekri a, bagay la mal ekri, kreyòl la te yon move lang deja. L ekri tenten an tèlman mal, m di misye, humm. Ok, so m te ekri atik sa pou m te esplike ke petèt olye de sibvansyone gaz lan, pito leta te pran kòb sa pou yo te fè yon enfrastrikti. E de transpòtasyon, kote kounye a la pou yo ta gen bato, pou yo ta gen yon seri de bagay ke yo te kapab mete, tankou tren, tankou tout sistèm sa yo, e ki transpòte moun yo avèk yon pri trè ba, olye ke pou y ap plede pran motosiklèt, ap pran yon seri de vye kamyon k ap lage yo atè, epi leta te kapab fè wout yo, epi leta tou te kapab, pase An, men Ayiti, an zòn 1800, 1907, 1908, epòk Antoine Simon, te gen tren. Te gen yon tren ann Ayiti ki rele McDonald. Foto w ap gade a la, se sa l ye. Ki te konn ap ranmase moun. Se te transpòtasyon piblik ke Leta te jere. So, m ekri atik la pou m te di konsa e ke l te kapab bon ke si Leta te mete otobis avèk anpil tren, anpil bagay. Paske yo fè l an Repiblik Dominikèn. E l Ayisyen k an Repiblik Dominikèn yo pran yo tout tan. Ki, oubyen sa k Nouyòk, oubyen Miyami, tout gen tren, yo gen otobis Leta. Mwen menm kote m abite a la a, m a dezèdtan edmi de Nouyòk. Si m kondui machin mwen m al Nouyòk, l ap koute m 100 dola. Si m pran tren oubyen otobis, l ap koute m 60 dola. M pa fè l paske m renmen lè m rive Nouyòk kounye a pou m gen machin mwen, pou m ap monte desann, pou m ap tcheke zanmi mwen. Men si m pa t kab, si m pa t gen machin, m pa t kab peye l, m t ap oblije fè l. E l t ap pi bon mache. Egal, menm jan tankou sa w ap gade la, se yon seri de bato ki pote otomobil. So, ou te gen dwa gen yon sistèm konsa ke Leta jere, si yo te fè tout wout nan Lagonav, oubyen fè Lagonav yon kote ke moun kapab abite, epi ou te gen dwa gen bato konsa ke Leta jere, ki pran moun avèk machin yo mennen yo Lagonav, mennen yo Jeremi, mennen yo Okay, mennen yo tout kote yo. Si pri a pi bon, petèt li kapab pi fasil ke w fè sa. Oubyen mennen w yon seri de kote ke moun bezwen ale avèk machin yo. Egal, se sa k fè m te ekri atik sa a. E m te menm esplike kòman pou yo jwenn kòb pou yo fè l lan. Paske nou te gen dwa menm mande yon peyi tankou Lafrans pou l ede nou. Paske pou kòb endamnite ke yo te fè nou, nan kòb endamnite ke yo te mande pou nou te peye, pou yo te rekonèt endepandans nou an, e ke Aristide te di yo konsa pou yo remèt nou an, petèt yo te gen dwa pran kòb sa a, menm si yo pa t ba nou tout, men yo te ede nou a kreye yon rezo oubyen yon sistèm, yon enfrastrikti de transpò ki pèmèt, olye pou moun y ap plede sibvansyone pri gaz, ke Leta te gen dwa ede moun yo, ede moun yo nan transpòtasyon an, epi pran kòb ke y ap sibvansyone a, bati plis wout, fè yon seri de lòt bagay oubyen kreye travay. Paske tout sa m ap di a, si yo fè l, l ap kreye plis travay. Si w gen yon bato konsa, w ap bezwen moun pou travay ladan l. Si w mete tren, w ap bezwen moun ki pou konstwi l epi ki pou travay ladan l. So, tout ekip bagay sa yo, non sèlman yo bon pou peyi a, men yo bon pou, yo t ap bon tou pou kreye anplwa. Ok, la a n ap pale de yon, sa se yon tablo ke m montre, moun yo toujou ap pale ke pwoblèm salè la. Ok, lè w ap gade ke Ayiti gen 1, 2, 3, 4, 5 diferan salè. Ok, gon segman A ki 23 goud ayisyen, gon seksyon B ki 18 goud pa jou, lè fini gon lòt li menm, conversion Haitian, Haitian goud mwa. Oh, so se salè pa mwa. 23, 23 goud, 18 goud, 16 goud, 8 goud. Salè pa peyi. Haitian goud. Ok, Puerto Rico, yo fè 170 goud. Cuba, 41, ki doub ke sa yo fè Ayiti a. An Repiblik Dominikèn, gen plizyè diferan. Men yo tout pi wo ke sa k fèt an Ayiti yo. Ou wè rezon, menm a la Jamayik tou, li pa tèlman pi wo pase Ayiti non. Ok, Bahamas, 103. 105 goud. La Barbad, 142 goud. Sa a menm pi wo pase yo tout. La Barbad, yon ti kote k tou piti, kote k pa gen anpil moun. Egal, bagay sa yo, yo nan paj mwen an nan Facebook, si yon moun ta vle. M eseye mete tout yon seri de enfòmasyon pou moun, pou yo gade l, sa men pri gazolin. Gazolin nan an Ayiti vann 250 goud pa galon, dizèl la 363 goud. Pòtoriko, li doub sa. Doub sa li koute Ayiti a. Kiba menm li doub, tout fè pli wo. An Repiblik Dominikèn, li plis ke doub. Jamayik, li pi wo pase yo tout. Bahamas, li 805 goud. Men pa gen anpil machin Bahamas, so m kapab konprann. Kote ki gen plis machin yo, men m twouve dwòl ke l wo konsa an Repiblik Dominikèn, yon kote ki chaje a machin. E a tou sa, moun yo pa pran lari, kwak paske yo gen yon pi bon salè petèt. La Barbad la li menm, my God, afè de gazolin nan menm, 996 goud galon an. Hey! Epi Ayiti, mesye, gade pa Ayiti, 250. Epi bon, enfòmasyon sa yo mete yo, gon pakèt moun ki di e pa vre, yo di e pa vre, pèp la pa, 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 pa. Bon, sa se tren. Ok, sistèm de transpòtasyon sa yo, nan tout lemond antye, an End, an Ewòp, nan tout kote, Leta sibvansyone transpòtasyon. Yo mete otobis, yo mete tren pou moun. Men, m pè menm an Ayiti, m gen dwa fin di sa la, epi talè w gade w wè nèg yo fache, wè gade yon sistèm. Sa se yon bato k ap transpòte kamyon avèk tout kontenè yo ladan l. Leta te gen dwa gen yon bagay konsa. Ok, yo te gen dwa al Okap, yo te gen dwa al Okay, Jakmèl, Jeremi, ou gen chwa pou kondwi, oubyen ou gen chwa, si w bezwen bagay la al pi vit, oubyen pli si, oubyen lè gen pwoblèm sou wout, ou te gen dwa peye Leta pou sa, e Leta te gen dwa fè pri sa yo tèlman ba, ke li menm li t ap jere transpòtasyon an. Bagay sa yo pa enposib, men li mande moun k ap panse jan m ap panse a, paske moun ann Ayiti pa panse konsa. E pèp lan li menm tou se yon lòt. Si kounye a ou met tren an, epi moun yo sispann monte moto, talè nèg moto yo kounye a pral kòmanse boule tren yo. Ok, avèk otobis yo. Paske m di, oh, lè w met bagay sa epi w fè lapri sa, epi nou menm menm kisa nou pral fè? Epi men, epi yo tonbe detwi yo tou, wi, frè m. I don't know. Sa se yon feri ki pot machin al kote yo te gen dwa fè l, l al Lilavach, l al kote sa yo, ke Leta jere bagay sa yo. Epi w gen tren ki mennen moun sot Pòtoprens al Petyonvil, ou te gen dwa gen yon tren konsa, al Petyonvil, al Leyogàn, al Okap, al Okay, al tout kote. So, moun te gen dwa travay nan nenpòt kote nan peyi a, epi Leta t ap jere bagay sa yo. E pou pèp la li menm ta konprann ke bagay sa yo, yo bon pou peyi a, paske an Repiblik Dominikèn akote a, yo genyen yo. Ok, nan pifò peyi genyen. Egal se sijesyon se yo m toujou t ap fè. M pa konn kisa pou m di ankò. On sèl bagay m ap di, moun se yo m wè k t ap boule kay moun yo. Moun sa yo, yo boule kay yo a, si yo gen bèl kay sa yo, se paske se moun ki kreye plizyè travay nan peyi a. E ki peye anpil enpo, ki peye taks. So, lè w nèg leve, ou boule, ou kraze sa l genyen an, frè m nan, ou pa fè lòt bagay, peyi w w ap detwi. Mwens travay k ap gen nan peyi a. Ok? E si nou pa konn sa ba kounye a la, e pa mwen k pral aprann yon moun ni. Ok? Plis travay w ap pral kreye, plis pwoblèm w ap bay. Pou moun ou gon peyi, ou pa wè lòt bagay pou fè se detwi l. Se kraze, se boule, se vòlè sou pano solè, gade yo. Y ap detwi. Egal. Gade. Sa menm ap vòlè chèz, machin ap boule, y ap boule, men peyi a. E gen moun ki twouve ke se yon bon bagay. Se sa m pa kab konprann nan. Tout tan l poko rive lakay yo, se yon trè bon bagay li ye pou yo. Gade. Pou w nan yon bagay konsa, pou w viv nan yon peyi, ou nan yon kay, pòt ou fèmen, nèg vini yo kraze antre. M pa konn kisa pou m di de peyi sa ankò mwen menm. Men piyay. Vin pran piyay. Kote yo ye la non tonb. Kraze vòlè. Men. Men toujou. Antre kay moun, pran sa w genyen. Y ap piye. Kòmsi rien n'était. Moun ap gade yo, sa pa vle di anyen. Abinader. Ou konn sa m pa ka, men diferans ki gen ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn wi. Ayiti, Abinader, misye se yon siwo libanè li ye wi. Alò ke Ayisyen li menm, menm ap di w konsey ke moun sa yo pou yo bay peyi a, se bagay, m pa konn sa misye ap di la, but, e, menm kote a, Yo menm, yo, an Repiblik Dominikèn, yo pran moun se yo on lòt jan ke jan nou pran yo a nou menm nan. Ok? M pral montre nou talè on videyo on ti Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Ban m montre nou videyo sa a. Men ni. E Valerio ki te voye bagay sa a pou mwen lòt jou. Pale tou avèk antreprenè ayisyen yo, pi presizeman nan vil Santiago. Se konsa ke nou te. Nan pasaj VOA Kreyòl an Repiblik Dominikèn, nou te twouve bon pou n te pale tou avèk antreprenè ayisyen yo, pi presizeman nan vil Santiago. Se konsa ke n te rankontre avèk pwopriyetè restoran La Manjay, ki se Roberto Pierre Paul, alyas Bertho Bèl Plezi, ki trè koni nan HMI la. Li te eksplike nou kijan l arive louvri gwo restoran sa. Sètènman, li pale nou de difikilte ke l rankontre e avni restoran sa nan vil Santiago. Nou ateri an Repiblik Dominikèn, epi se la ke nou vini avèk ide La Manjay. Nou te eseye fè l Ayiti dabò, vi konjonkti peyi an, sa k ap pase lakay nou, donk nou oblije chache lòt kote. Otomatikman m te rantre bò isi an, tout bagay te louvri pou mwen, ou konprann? So, mwen jwenn mortgage mwen rapid, mwen jwenn prè pou m fè yon seri de bagay rapid. Mwen genyen plizyè envestisman an Repiblik Dominikèn, mwen genyen kay, mwen genyen condo, mwen genyen Airbnb, mwen genyen La Manjay. Donk li pa t pran m tan paske otomatikman ide a te vini, donk nou kòmanse pwosesis yo, nou te jwenn avèk yon avoka epi avoka a fè tout swivi yo, e papye pou biznis lan, tout bagay sa yo. Donk e il suffit ke nou te jwenn espas lan pou nou te fè biznis lan, epi bon nou jwenn espas lan, epi depi lò nou kòmanse travay. M ka di w ke nou jwenn benediksyon moun Santiago oubyen moun atravè tout kote paske depi ke La Manjay louvri, li just louvri epi l ale. Mwen genyen apeprè 37 anplwaye nan La Manjay e pifò se dominiken. Paske se lwa peyi a, se sa yo mande. M pa janm ka di ke m gen pwoblèm avèk dominiken oubyen dominiken gen pwoblèm avè m pèsonèlman. Paske m fè biznis avè yo. Tout founisè m yo se dominiken ke yo ye. Yo pa janm refize m anyen. M gen kredi avè yo. E menm dominiken ki vin la yo, yo trè satisfè non sèlman de sa yo wè a, e de sèvis lan tou. Donk nou vin gen anpil ki vin kliyan nou tou. Donk lè n ap fè fèt tou, yo toujou la avè nou, yo toujou patisipe avè nou, yo toujou vin manje la. Nou fò m di dominiken yo renmen fritay anpil. Yo renmen akra, yo renmen pikliz. Manje nou an diferan men nou gen youn nan manje ki pi bon nan mond lan men. So, nou fè yon travay kote ke nou mete yon restoran a lechèl entènasyonal. Ide a vrèman se vann gastronomi ayisyèn nan bay tout lòt moun, tout lòt nasyon. Ou pa janm, jamè fè eksperyans, ou pa janm menm temwen de pèsekisyon pou kesyon imigrasyon. Fò m di w ke sa rive de twa anplwaye m pandan ke y ap vin travay, men m te fè de demach, yo lage yo. Imigrasyon gen de fwa yo pran lari, epi y ap chache moun ki ilegal, ki toutafè nòmal. M panse ke moun yo ap fè peyi, mwen menm m ap fè travay pa m nan. Menm lè m pa sou stage, otomatikman m ap fè fèt, m ap fè bal, m ap kreye anbyans pou ke jèn ki isit, sitou Santiago, jenès lan ki kite peyi an, ki vin etidye oubyen swa deside rete vu konjonkti peyi an, yo santi yo nan peyi yo toujou, lè yo La Manjay. Aprè konvèsasyon nou avèk pwopriyetè restoran La Manjay lan, Roberto Pierre Paul, n arive dedwi ke vil Santiago gen lè ofri anpil avantaj a antreprenè ayisyen yo ki deside envesti nan vil la. Depi Santiago, pou VOA Kreyòl, Valerio Saint Louis. Ebyen bon, nou tande bagay yo frè m nan. Egal, poukisa pou moun nan ret an Ayiti ap kreye travay pou Ayisyen? Tande te pral boule la manjay, l al an Repiblik Dominikèn, peyi ouvri, yo prete l kòb, tout bagay ap mache trè byen pou li. L al nan kote ki kote ki ofri l avantaj. E plis ke n ap detwi peyi nou, la Repiblik Dominikèn ap jwenn plis avantaj pase tout entelijansia ayisyen an ap pral jwenn li. Paske tou pre a. Men yo menm, ou konn sa k pase, yo panse pi byen pase nou lè w byen gade. Se ke nou enferyè de yo. Nou mèt di l. Paske m konnen nou pa vle panse konsa, men se sa l ye. Lè w ap gade tout destriksyon se yo ke moun sa yo ap fè yo, epi Ayisyen sa a li menm, l ap esplike w ke lòt bò a yo ouvri pòt pou li. Moun yo ap pran pòz, ok, se pase siwo libanè, se bagay. Pandansetan, la Repiblik Dominikèn, moun ke l mete kòm prezidan peyi a, e pa yon siwo libanè l ye? Ou enferyè a yo. Pa ba tèt ou manti. Paske sa yo fè ou pa t ap fè l. So kounye a ou pral esplike m e ke oh e nou te okipe yo. Bon lè w di sa ou fè tèt ou plis wont wi frè m. Paske si w te okipe yo epi kounye a la pou yo kote yo ye a ou menm pou kote w ye a se ou k pa bon wi. Se e lè sa pou te wont wi frè m. Se lè sa pou te wont. Paske se menm pèp lan, ou pran endepandans ou an 1804, yo menm se ou, yo te, ou te, yo te ini avèk ou, se te nou te yon sèl, bon finalman, yo fè yon lòt wout, ou fè wout pa w. Yo pran endepandans ou, endepandans yo de nou menm. E y al sou wout pa yo, e gade yo jodi a, gad kote nou ye. E se nan menm tè a, ou pa kab di konsa ke tè pa yo a pi bon ke tè pa w la. Kwake gen anpil nan nou k kwè sa, paske gen nèg, tan pou l achte yon fig oubyen yon zoranj oubyen yon ze ki sot ann Ayiti, se sa k sot an Repiblik Dominikèn nan l vle achte ra pa. Madanm, ze sa a kote l soti? Sendomeng? Wi! Ebyen e li m vle. E bannann sa a? E sa, e konsa yo ye wi nan mache yo. So si moun nan e pa pa dominiken an l vann, li pral vann sa k fèt ann Ayiti a. Ayisyen an pa vle l non frè m. So, lè m di konsa ke nou enferyè a yo menm nan, se pa paske m ta vle sa fèt non, se paske se yon reyalite l ye. Paske tout ekip videyo nou sot ap gade moun se yo ki al gon faktori nan zòn bò lakay yo, yo vòlè tout bagay yo nan menm ban. Kote pou moun yo chita yo vòlè l. Ok, so kounye a la li menm zanmi sa parèt li montre ke pèp lan, men aprè pèp la ap fè bèl bagay, men pèp la ap remèt bagay li te vòlè a. Bon sa pi rèd wi. Lè l montre ke moun y ap remèt bagay la, omwen w pa t la pou w te wè lè yo te vòlè l la. Bon kounye a l montre, kounye a, paske li menm li bezwen fè sansasyonèl pou l montre w ke l ap fè yon bon bagay. Li bezwen voye tèt li monte. Li bezwen fè grandstanding. E radyo, kòman yo rele radyo l la? Egal l ap montre w ke moun yo vòlè bagay mè yo, men y ap remèt yo. Gade nèg yo te pran yon machin a koud, yo remèt, yo pote twal yo vini. Ou wè pèp la chanje, pèp la bagay. Epi kounye a lòt semèn ou pral wè yo vòlè menm bagay ankò. Paske menm si yo pote l tounen, moun ki te mèt faktori a deja pè deja, l p ap tounen la ankò. So inèdtan apre misye fèmen kamera l la, menm moun sa yo ap tounen al pran menm bagay yo te pote tounen yo. Paske yo t ap fè l pou kamera a. E leta ayisyen, ou te mèt tande tout bagay, w ap vin di m konsa e ke prezidan oubyen e. Prezidan sa se yon prezidan pwovizwa l ye. Li vin la pou l te fè yon eleksyon. Depi kote l vini an, yon semèn apre, tout moun di ke se li k tiye Jovenel. Egal, travay li te vin pou l fè a kounye a pa kab fèt. Bon, kounye a la, yo menm bliye menm ke misye se yon nèg ki pwovizwa. Pou yo menm, misye se yon prezidan avi. Yo vle l ale, menm jan ak Jean Claude. Men sa yo pa reyalize, lè l ale a, e lè sa yo pral gen yon lòt pi gwo pwoblèm. Paske lè misye ale, imajine w gen tout yon pouvwa ki absan an Ayiti, pouvwa jidisyè la. Pouvwa jidisyè sa a ki absan an. Pouvwa jidisyè ki absan an, ou konn sa l koze? Ke si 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 Ariel Henry ale, se kòmsi ou te mèt atann ou a yon gè ki pral fèt nan peyi a pou yon lòt ekip nèg pran pouvwa a wi. De Moïse Jean Charles, de Mèt Mèt André Michel, de tout ekip menm sispèk yo. E kote kounye a la l pi rèd, se ke pa gen ni on, pa gon palman, pa gon chanm dè depite. Mekanik sa, se yon mekanik, m pa menm kwè l ekri. M pa menm kwè l ekri nan konstitisyon an, ke lè tout moun se yo absan kòman w fè l la. Lè sa w pral wè parèt yon pakèt lwa, yon pakèt bagay. Kisa yo pral fè la? Yo, paske pouvwa jidisyè la k pa la a, si Ariel Henry remèt demisyon l demen maten, sa k pral rete la? Peyi a pral rete nan men Izo, Barbecue, mesye se yo, paske mesye se yo frè m nan. Pwochen eleksyon k ap fèt, pa sezi yo pral nan eleksyon wi. E pou kantite zam yo gen nan men yo, yo gen dwa friz tout peyi a, yo enpoze okenn moun al vote. Ke se moun pa yo sèlman k vote. Lè sa yo mete moun pa yo a oubyen yo met tèt yo. Lè sa yo pral di, oh! Pito Ariel te rete monchè, oh! Koun, epi y ap bliye Ariel wi. Ariel Henry, yo, ou wè son peyi se koripsyon beget corruption, corruption beget corruption. Jovenel Moïse, se yon nèg ke tout moun te mande pou l ale. Men, li pa t menm rete 1 an non, li te rete mwens ke 7 mwa. Li pa t rete 1 an pou l te fin fè manda l la non, yo te vle l ale a. Ok, kounye a la li menm, mesye se yo deside yo pou yo te vide l atè. Ok, so kounye a la li mouri. Men lè l mouri an, kounye a moun ki ranplase l lan, se te Claude Joseph ki te rete pou l t al remèt. Depi kote yo parèt la, yo di e Claude ki tiye l. Yo di se Claude, premye minis la. Se li ki tiye misye. Kounye a Claude pran balon an, li pase l bay Ariel. Ariel annik pran balon an, kounye a tout moun leve, yo di se Ariel ki tiye l. Ariel te nan telefòn. Kote janm tande, y ap plede di w konsa misye te nan telefòn nan. Pou tout bagay yo montre w sou entènèt la, m poko janm wè yon nèg vini pou yo montre konvèsasyon Ariel avèk nèg ki t ap tiye prezidan yo. Men, tout moun kwè l, tout moun di l, ke l te nan telefòn, l ap pale a nèg yo, l ap ba yo lòd pou yo tiye prezidan an. Ok, so kounye a la, yo bezwen l ale, paske pri gaz, li p ap regle anyen, epi se li ki te tiye prezidan an. Men se yon prezidan yo te mande pou l ale, ke yo te vle l ale. Se sa, wi, pou konprann nan. Prezidan ke y ap di l tiye a, se yon prezidan ke yo menm ankò yo te vle l al fè wout li, wi. Ok. Kounye a yo jwenn eskiz gaz la. Tout ekip kay sa yo wè k ap boule yo, tout ekip bagay sa yo ki ap kraze, y ap detwi yo. Moun sa yo, se yo ki prezidan an ke yo bezwen l ale a. Poukisa yo pa t al fè l ka prezidan an? Ki rapò moun sa yo gen pou wè avèk bagay sa a? Tout bagay ke y ap piye, ke y ap vòlè yo, ki rapò? So, lè yo fin piye tout bagay sa yo vòlè yo, kisa k pral rive? Ok, p ap gen diri, p ap gen pwa, p ap gen mayi moulen, p ap gen sa l ye a, paske yo fin piye tout kote yo te ye a. Epi moun ki genyen sa k rete a kounye a, li pral parèt avèk yon pri ki elve, paske pral gen yon gwo demann pou pa l la. Epi kounye a, moun yo mete ki ranplase Ariel la li menm, yo pral leve nan dèyè l, yo pral di gon grangou nan peyi a, yo poko janm wè yon grangou konsa nan jan. Paske kounye a, ti mamit mayi moulen ap vann 25 dola ameriken. Se pa, pandan se tan ke misye pa gen okenn rapò ak sa non, ke se yo menm wi ki kreye l. Lè yo te fè tout ekip piyaj yo t ap fè a wi. So, lojik sa pa egziste. Sa yo koze, moun sa yo yo bouyi, piye yo, kraze yo. Moun sa yo se kay, se yon seri de asèt ke yo genyen, ke apre yon mwa, w ap wè kay sa yo pi anfòm toujou ke jan yo te ye avan yo te piye l la. Yo menm y ap tounen nan menm mizè ke yo te ye avan an, epi kounye a la li menm, moun sa yo oubyen yo gen dwa vann kay sa yo avèk yon seri de lòt moun ki pral pote plis kòb ba yo, epi kounye a yo gen dwa al an Repiblik Dominikèn, y al ouvri yon faktori a kòb yo a. Epi la Repiblik Dominikèn deja ap tann yo pou yo vini, y ap ba yo tè, y ap ba yo tout bagay, y ap menm ba yo brek. Jan de ti Ayisyen esplike a la, y ap prete l kòb, y ap ba l mortgage, epi kounye a la, la Repiblik Dominikèn, ti kal, l ap vin prèske, si l te 5 fwa devan Ayiti, kounye a la Repiblik Dominikèn pral 20 fwa pi devan Ayiti, paske la crème de la crème, intelligentsia, tout entelijans peyi Dayiti yo pral jwenn li. Oubyen yo pral Miami, oubyen yo pral Kanada. Egal zanmi pa mwen, M te di m te bezwen fon ti pale avè nou jodi a, men sa m te gen pou m di. Si nou vle, n a swiv mwen nan Facebook oubyen nan Twitter, paske m ap kontinye ekri ti atik yo. Nèg ki vle li yo, nèg ou pa konn li, ou pa konprann, pa vin li. Pa vin nan paj mwen an. M mete yon atik sou transpòtasyon, nèg a parèt, nèg a di konsa, nou toujou ap konpare. Alò ke atik la pa gen okenn, m pa gen okenn konparezon m ap fè non. Nèg la tèlman pa konn ekri, li iletre, li pa menm li anyen. Li wè yon pakèt foto tren, otobis, menm kote a kounye a li bezwen atake m. Li bezwen pou m fèmen bouch mwen. Paske l ap esplike m ke m ap konpare. M pa t ap konpare. Egal, moun konsa yo, moun sòt yo, m pa bezwen nou, m pa renmen nou. Pa vin nan paj mwen. Thank you very much. Ebyen ok zanmi frè m a sè m yo, tout ekip moun ki swiv mwen yo, ki sipòte m yo. Ok, a la prochèn.